Sa k ap fèt? Kòman n ap avanse? Bon, jodi a, m vin pataje yon bagay avè nou. Sesi se yon bagay ki trè enpòtan. Ok? E m raple m, e an 2016, si m pa twonpe m, m te kite Ayiti apre etid klasik mwen, epi jis m te vin sòti nan peyi a pou m te vin Brezil. E se pa t yon bagay ki te twò fasil pou mwen menm. Kite fanmi m, kite zanmi m, kite tout pwojè ke m te genyen e pou m te fè Ayiti, plan pou m te etidye, plan pou m te yon moun ki pou te kapab itil peyi a e lè m te fin prepare. Alò, e se pa t yon desizyon ki te fasil pou mwen menm. E vwala, sitiyasyon peyi a e te vin fè m pran desizyon an. Ok, menm jan de nos jours, nou wè yon seri de jèn k ap kite Ayiti e pou rantre e nan yon seri de peyi. Èske nou kapab kritike yo? Non, nou pa kab kritike yo, paske si peyi a pa ofri yo anyen, yo oblije chèche yon kote jis pou yo kapab sove vi yo, non sèlman vi yo, men avni yo osi. De la, nou kapab wè nan avni yo, nou wè fanmi yo tou, paske si y ap travay, y ap prepare yon avni meyè, konsa tou fanmi yo gen espwa sou yo. E anpil ladan yo, se ke apre mizè, apre difikilte, apre soufrans paran yo fin pase avè yo, yo pa wè yo menm ki pral kite paran yo ap pase tout mizè sa yo toujou, san ke yo pa ka lonje men bay paran yo. Se pou rezon sa ki fè gen anpil ladan yo ki pran desizyon yo pou kite Ayiti, jis pou kapab rantre nan peyi yo. E anpil moun pral di m, Herbens, èske se yon bèl desizyon? Wi, se yon bèl desizyon daprè mwen menm. Mwen menm, m pa janm regrèt yon jou nan vi m dèske m te kite Ayiti. Pou ki rezon? Se paske kote m ye a, m an sekirite, kote m ye a, m ap travay, kote m ye a, m ap etidye, kote m ye a, e m wè avni pou mwen menm. Ok, men èske w satisfè de vi w ap mennen an? Wi, m satisfè gras a Dye. Men pa kont, ou konnen nou toujou vle plis. Moun ki genyen an, li vle plis. E moun ki pa genyen an, li ta renmen nan andwa w ye. E sa vin pèmèt lavi a, si li pa t konsa, li pa t ap gen sans. Ok? E m panse ke lè m te fenk kòmanse Brezil, li pa t osi fasil pou mwen menm. Se te difikilte, e se te eprèv, se te sa nou te rele a, Bondye pa t kite m pase pa moman grangou. Pa kont, difikilte yo te anpil. Jis pou nou abitye avèk yon lang ke nou pa t aprann nan lekòl. E ou konnen, yon lang li vrèman enpòtan lè w rive nan yon peyi pou w pale, menm si w pa ka pale tout, men efò pou w fè a, m panse li vrèman enpòtan, pa vre? M panse jounen jodi a, e mwen menm ki kapab kanpe devan kamera a, e se pa t yon moun ki te konsa. Si yon moun wè vi m ye jounen jodi a, moun nan kapab di kèt. E m wè Benz nan yon vi ki yon ti jan stab, m wè Benz nan yon vi ki pa tèlman mal, men moun nan p ap wè, oubyen moun nan p ap panse avèk tout sakrifis ke w te fè e lè w te fenk rive. Ok? E konbyen kòb ou t ap resevwa, e ki tip de travay ke w t ap fè, e èske ou te dòmi nan lari, byen ke sa pa t rive m. E paske gen moun sa rive jounen jodi a ki nan yon dimansyon ke lè moun nan gade li di kèt. Èske moun sa a te pase pa difikilte? Wi, li te pase pa difikilte. Tout moun ki rive yo, se son de moun ki pase pa de moman difisil, men ki te gen yon objektif, ki te gen yon vizyon, ki te mete prensip nan lavi yo. Wè, Ban m di w yon bagay. Prensip, li vrèman enpòtan. Yon moun ki san prensip, se yon moun k ap difisil pou rive nan lavi. Yon moun ki san prensip, pou mwen menm se yon moun ki san karaktè. Ou menm jèn k ap tande m, ou dwe kòmanse mete prensip nan vi w. Si w vle rive nan lavi a, prensip la, li se yon zouti ki vrèman enpòtan pou genyen. Dakò? E m panse ke nou p ap rete la, n ap toujou fè ti videyo pou n mete sou chanèl la. M ta swete ke pandan w gade videyo sa, si sa enterese w, si l nan sans ou, e si w se yon moun ki te kòmanse Brezil menm jan avè m, oubyen ki te Ayiti, sousi lavi, oubyen jan w wè vi a ap mennen, ou te kite Ayiti pou t al nan yon lòt peyi, m pa konn, m pa bezwen konn nan ki peyi ou te ye, si se te Brezil, si se te Ajantin, si se Chili, si se Mestik, si se lòt bagay, ou wè sa frape w, pa bliye ba nou love la. Ba nou love la, like videyo a, pataje l si w kapab rann nou sèvis la. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la ki vrèman, vrèman enpòtan. E apiye sou ti klòch la tou, paske si toutfwa ke ou pa aktive ti klòch la, e sa ka pèmèt m lage videyo ou pa konnen. E nou menm nou p ap rete la, m panse se premye videyo nou sou chanèl sa a, e nou gen yon lòt chanèl an pòtigè, men nou kòmanse chanèl sa a jis pou nou kapab an kominikasyon avèk zanmi nou yo, avèk fanmi nou yo, avèk frè nou, avèk sè nou. Pa bliye fè sa, n ap wè nan lòt videyo. Tchaw tchaw! M renmen nou tout.